ou wè deklarasyon André yo. Men mesye, ou wè nèg k ap fè politik an Ayiti, fò nou veye si yo pa gen menm ti kè avèk kochon. Non. Nèg ki pase nan pouvwa a deja, an Ayiti konsa sa vle di pouvwa. Se mwen menm avè w k ap ranse la, k ap bagay, nou pa konn sa k pouvwa. Men pouvwa an Ayiti se gwo koze pouvwa ye an Ayiti. E pouvwa fè nèg, pouvwa fè nèg fè sa yo pa panse yo te ka fè. Gen nèg isi ki masisi san nèg la pa janm gen sa nan san l non. Jis paske l twouve l nan yon sitiyasyon, pouvwa l bezwen an, se yon nèg ki lan gason makomè, pou l jwenn pouvwa l oblije plonje la pou l ka jwenn pouvwa. Paske nèg isi renmen, nèg isi, nèg an Ayiti renmen liks, nèg yo renmen, nèg yo renmen lè, nou pa wè, nou pa wè lòt la kounye a, li pral nan yon ti bagay jij la voye rele l la epi se moun k ap ouvè, se chèf k ap ouvè pòt machin pou li. Ou di m lan. Mèt, lòt mèt la, Mèt André Michel. Mèt André Michel mennen Shelson Sanon dèyè li mesye. Ki sa Shelson Sanon? Shelson, ti Shelson rnddh. Kouman l mennen l dèyè l la? Nan moun ki pral aplodi l lè jij la, ki pral, k ap chofe deba pou li. Shelson vin nan machin. Ki bagay avan yè a? Bagay André Michel ale avan yè lè jij. Ki Shelson? Shelson Sanon. Lan vin nan, li pa vin nan menm machin ak André Michel men l vin nan kòtèj la. Ou pa wè, lè ou pa wè nan fen André Michel pale de li kòm moun y ap fè abi. Oh. Bon, ou wè deklarasyon André yo. Men mesye, ou wè nèg k ap fè politik an Ayiti, fò nou veye si yo pa gen menm ti kè avèk kochon. Bon, kochon etranje yo, kochon, sa kochon peyi a te konn manje a, kochon etranje yo, Kèvenson kote w? Kochon peyi a gen dwa pa manje l. Kochon, sa kochon peyi a manje a, kochon etranje a gen dwa pa manje l. Men ou wè nèg k ap fè politik an Ayiti? Nèg k ap fè politik an Ayiti, pou mwen menm yo ka tout bèt. Nèt, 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 nèt! Nèg k ap fè politik an Ayiti. E se youn nan rezon k fè ke Marie Raphaël, peyi a poko prè pou l soti kote li ye la a. Si m ka wè André Michel ap fè elòj de Shelson Sanon. Bon, yo di m Shelson te tounen nan prizon al wè moun yo. Yo manke bat li anndan Penitansye Nasyonal. Al wè kamarad prizon l yo. Yo manke bat li pou manti l bay nan lari a. Wi, pou manti l bay. Non, Shelson se zenglendo. Kon la pou mwen André Michel. E pa vre. Fò m ta wè sa w ap di a. Oh, voye videyo a, non m gen videyo a, m gen videyo a. Oh, di m la. M gen videyo a, ay ay ay, ban m chèche, ban m chèche. Ki Shelson? Ah. Ki Sanon? Ti Shelson. Mwen, se e mèt son an k poko vle ban m otorizasyon wi. Jou mèt son an ban m otorizasyon, m ap pase nan radyo a pou n tande André k ap fè konplo kont ANDDH nan dosye Shelson Sanon an. Mèt son an k poko vle ban m otorizasyon k fè m poko pase l. Ou konprann? Ou toujou gon ekip bagay w ap vin di. Apa m di w mèt son an k poko vle ban m otorizasyon. Depi mèt son an ban m otorizasyon, m ap pase l nan kisa nou vle. Tann mwen, ban m chèche pou ou. Ayayay! Tifi. Antretan, gon zanmi ki di m pou m di w, e sou sa w ap pale la, e kesyon palè nasyonal, primati elatriye, li di l ap envite w li 13 nouvelles sur le vaudou, Gary Victor. De istwa an patikilye nan liv la, li di li kwè se pilon ak nuit de chance. Epi w ap gen yon lide sou sa politik ka fè nèg ak fanm isit fè. Non, se yon bagay, se yon bagay anraje. Anyen pa chanje nan. Li voye l pou mwen, mèsi. M pral li. M pa jwenn, m pa jwenn videyo a. M ap pataje avè w. Ban mwen Kevinson. Ban m voye, ban m voye tweet sa a pou ou. Mèsi Oli. Mèsi Oli. Mèsi Oli. M pa jwenn videyo, m pa jwenn videyo. M voye tweet sa pou ou Kevinson. M pa jwenn, m pa jwenn. Monchè wè, ou wè, mwen menm, bon m se dènye moun ki pou ta fè politik avèk malandren bò isi. Afè mwen e se yon jèn gason, si pa gen lòt moun ki gen lòt konviksyon nèt, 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 bagay radikal ki pou chavire politik an Ayiti a nèt, chavire l, elimine malandren pou fè lòt politik, monchè pa rantre nan politik an Ayiti. Kite malandren yo fè politik yo. Si w moun kòm nan la se ti bagay visye w bezwen vin fè, vin manje, chèche manje pou manje, ok. Men si w konn se politik vre w ap fè, paske nèg isi pa gen ideyoloji. Konprann? Gad on, gad on, gad on tweet André Michel. Li te fè tweet sa 11 me 2020. Tout sa gen 3 zan 2 mwa. Epi sa k pase kounya? Apa m di w li di ke yo fè Shelson Sanon abi, On André m konnen rapò NDDH se te konn bib li wi. Gen lòt bagay m p ap di, m p ap fè menm jan avè w. M ap kite w deraye plis toujou anvan m met sa yo deyò. André Michel wi mesye. Ap pale de Shelson Sanon wi. André wi. Non, gen de bagay ou, gen de kote ou rive, menm si ou pa byen avèk moun nan, pito w pe, ou pa janm di anyen. Pe, pa di anyen. Nan sans sa, Newton son moun. Newton son moun de lwen k André Michel. De lwen, de lwen, de lwen. Paske mwen wè Newton fè lòt wout la, li pa pale, li pa bagay. Li jis rete ou pa tande l. Men André Michel, li toujou rete yon pwovokatè. Non, kòmsi André ap tire aboulèt wouj sou, yon kote André fè jounen wi mesye. Te konn fè jounen wi. A kafe. Kafe bay lè, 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 e, e, e. Gen lòt bagay m poko ap di. M ap tann li deraye plis toujou. Gen bagay m sere pou li. Sa pa anyen si w fè jounen w yon kote, sètènman w ap manje. Non, sa pa anyen. Non, sa pa, ou pa ka pwovoke moun pou manje. Non. Misye ka fè sa wi men ou pa ka pwovoke moun pou manje. Sa vle di pou André Michel jwenn mwayen jodi a pouvwa fè l ap soutni Shelson Sanon. Se grav sa. Se yon bagay anraje wi. Ou kòm ou di ou pa kwè m ap chache videyo a m pa ka jwenn li. Gon moun ki te voye videyo a ban mwen wi. M chache l m pa ka jwenn li. Pou m te fè w tande. Bon mwen m konnen se yon mesye k antre tèt li nan twou apre sa l fin eseye fè. Antre tèt li nan tou. Epi kounya la gen moun ki ranmase l kounya yon lidè l ye. Oh! Kòm li e pa li ki te di l te. Bon l di li pral chèche pouvwa a la. Non! Non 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 m ap pale de Shelson. Non lòt la e politik l ap fè l gen dwa al chèche pouvwa. M wè yo te gen yo te fè aktivite pandan wikenn nan. Wi yo gen dwa se politik y ap fè. Men m ap pale de Shelson ki di. Shelson nan kòtèj tande. Kòtèj la. Kòtèj ki vin ap aplodi. Si w voye mèt la wa boule tande, pa manyen. Tande, tande, tande. Mwen, pandan w ap di sa, gon seri de moun avize. Gon seri de moun avize nan sosyete a. Tande? M tande k ap di betiz sa. On jij denstriksyon ka rele nenpòt ki moun. Mwen menm kote m chita la nan mikwo a. Li pa monte? Jij denstriksyon an kapab rele m si gon enfòmasyon li panse se mwen ki genyen l. Li ka rele m. M wè gon ekip betizè bò isit, nan tou lè nivo wi. Depi yo rele yon moun nan kabinè denstriksyon, se pèsekisyon politik. Epi menm betizè sa yo k ap vin di w, m pa wè sa jij la ap regle la non. Men l nan odisyon toujou. Lè yo rele moun pa nou, nou fè makak, n al fè entimidasyon, nou fè, nou, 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 nou regwoupe nou devan kabinè a pou n, pou n tante bay presyon. Paske gen jij denstriksyon, gen jij denstriksyon ki p ap pran l nan men nou. N ap kraze deyò a. Men w wè sa jij denstriksyon an ap fè a? L ap fè l. Kòmsi de moun avize, de moun kòmsi ki pase sou ban lekòl nan sosyete a k ap di betiz sa a. Jij denstriksyon an li gen dwa rele nenpòt ki moun lide l di l rele. Nou pa gen leson pou nou fè jij yo. Kòmsi, oh, m pa t nan lanmò Jovenel, y ap rele m nan dosye Jovenel. Yo rele w paske yo bezwen w. Paske gon eleman jij la ap chèche, petèt se ou k genyen l. Oubyen jij la ka twonpe l, men l ka rele w, kèlkeswa moun ou ye a. Sispann radote. Pase nou enève moun. Sa di donk, sa di politik an Ayiti vle di donk fòk ou se yon ti chyen, fòk ou san pèsòn. Men, lè, depi yo di yon moun defini, defini yon politisyen ayisyen abolotcho pou ou. Fòk ou se yon ti chyen, fòk ou pa gen direksyon, fòk ou pa gen pèsonalite, fòk ou sou moun, fòk ou prè pou fè lè de ekstrèm, soti nan ekstrèm dwat la al nan goch la san pwoblèm, ou genyen menm dinamik la lakay ou, nan mete menm chalè a deyò, jan w t ap fè l pou X la, pou fè l pou Y, se sa k yon politisyen ayisyen. Ou konprann? Yon politisyen ayisyen se sa, fò w zenglendo, fò w lan touye moun, fò w lan voye moun al touye moun pou ou, men sa k yon politisyen ayisyen. Men mezanmi, bon, kote pou peyi sa ale? Kòmsi on nèg ki te advèsè w avanyè la, konn anpil moun ki te patizan w, konn a, jodi a la moun sa yo se advèsè w? Alò sa k rive a, jan m t ap di w la, se paske yo konnen, a n ap rankontre pi devan. Jodi a wè li rankontre pi devan avèk Newton. Ki jan l te ye? M di nou pa okipe. Yo divize lè eleksyon an, an 2015 yo. Moun k ap fè politik isit yo, m di nou, y ap fè nou fè makak. 8 an apre, se sa 2015, 2023. 8 an apre, yo rankontre. E pa menm yo konn depi kilè yo rerankontre. Ou pa konnen. Ou pa konnen. Yo rankontre. Se sa kon politisyen ayisyen. Y ap fè ti pèp tèt anba a fè makak. Epi yo menm yo gen kote pou yo rankontre. Alò w panse lòt la yo te zanmi epi yo pran pouvwa jodi an, lòt la pa nan pouvwa l ap kite l nan grangou? Ou kwè nan sa? Piyay. Men nèg yo pa nan grangou vre. E non men m di w si. Respè nou tande. Moun ki nan grangou, e an palan de sa, moun ki nan grangou se moun ki leve k pa konn kote l pral manje. M voye l ba ou Robinson fwa sa. Se moun ki leve li pa konn ki kote l pral manje, li pa konnen, li pa wè anwo, li pa wè anba, l ap tann, moun sa se lamann l ap tann vre, e lamann pa l la se on bon pwochen. Lamann pa l la, lamann pa l la se on bon pwochen k ap vin sove li, sa k lamann pa l la li menm. Lamann pa l la p ap soti nan syèl. Si pa gon moun ki pase wè l pandan l nan grangou nan lari a oubyen pandan l bagay la la, li p ap manje. Men nèg sa yo pa gen pozi, nèg sa yo pa gen nèg sa yo pa gen pann sa. Nèg sa yo pa nan grangou. Nèg sa yo se des jouisseurs de pouvoir ke yo ye. Men mesye nou pat bezwen te fè Martelly sa a tout Jovenel. Bon. Nou pat bezwen fè tout makak sa yo. André Michel fè 2 zan nan mawon sou Martelly. M poko ap di kote w te kache. E m gen m di l wi. 2 zan mawon. Kouman pou w di l la? M gen pou m di l. Non. Depi misye ap mande bounda l. Depi misye ap mande bounda l. Se fòk yo wè misye pa moun. Ou konprann? Sa e vakabon sa rele. Sa di gen de lè fò w aprann fèmen djòl ou tou. Ou konprann? Ayisyen an bay pwoblèm mesye. Kòmsi pou yon eleman endezirab eta sa. An depi Ariel gen Ariel wi. Nèg ki tap di e Babekyou k bay Ariel la wi lè Jovenel fèk nome Ariel premye minis. Li te di se kouzen Babekyou e Babekyou k bay li wi. Mezanmi. Ou bliye? Kon la jodi a nèg ki pi renmen Ariel an Ayiti wi. Banm fè w fè yon ti tande kote misye ap deblatere yo.